kote nan lavi w. Non, kounye a, tann mwen, tann mwen. M pa konn kisa w gen nan lavi w. M pa konnen si se nan adiltè w ye. M pa konnen se nan fònikasyon w ye. Men ou menm ou konnen, w ap konfese nan sekrè. Konfese, konfese, konfese. Si se yon mansonj ou gen nan lavi w, konfese, konfese. Se ladelivrans ou ye. Konfese peche a, epi di bon, ou pa pran desizyon pou w pa tounen ladan l. Ou pa gen fòs non pou fè l. Men Sentespri Bondye pral ba w fòs kounye a. Alelouya. Rakabaraba chandedere. Konfese, konfese. Dolokonobokodoba chadadadada karamakarabakarabasha. Bondye pral vide lapli, li pral vide onksyon sou konfese peche w. Alelouya. Li pral ba w fòs pou viv jan Bondye vle l la. Li pral ba w fòs pou viv tankou jis, pou separe avèk lemonn. Amen. Gen moun m santi gen moun nan legliz la ki gen kontra avèk lemonn. Hey, jèn, ou gen twòp zanmi lemonn. Ou pral fè yon revolisyon nan lavi w. Tout zanmi lemonn yo, si yo pa vle konvèti, detache w de yo menm. Si w gen yon mennaj, èske w tande m? Li p ap sèvi Bondye, di si w pa vin nan legliz w ap konvèti, tout sa fini. Konbyen moun ki vle pran rezolisyon avè m? Nan jèn yo, leve men w. Sentespri Bondye la nan moman sa. Fòk legliz la jwenn delivrans li. Amen. Konfese peche sa kounya la pou Bondye ba w fòs pou fè desizyon sa. Lè w kite legliz la, si w gen yon mennaj, swa fi, swa gason ki la. Si l pa konvèti pou l vin nan legliz la mache avèk ou. Amen. Ou fini avèk li jodi a. Devan le Sentespri se yon reyalizasyon ou pral pran. Bondye pa vin jwe la maten an. Mwen di w mwen pa vin preche. Mwen vin travay sou lonksyon di Sentespri pou legliz sa delivre. Amen. Jèn ou tande m, ou pral kite legliz la. E si w pa fè sa m di w la, sa k rive w, li rive w. Men m vin fè travay Bondye. Bondye di fòk legliz la deli. Tout legliz God of Hope Ministries yo, tout legliz Dieu de l'espoir yo, yo pral mache sou lonksyon di Sentespri. Se yon nouvo jou pou ke demon sispann terase lavi nou. Èske w la avèk mwen? Men fòk fè separasyon. M ap di w, mwen menm ki kanpe la, Bondye voye m pou m di tout moun, men okòmansman moun anndan legliz, ke l pa retounen. Gon gwo tanpèt ki pral vini sou lemonn. Si w pa prè, lavi w ap detwi. Èske w la avè mwen? Jezi vin pale avè m an espri. Pa gen jwèt ankò. De pou m montre w, avan 2014, m pa t tèlman jwe ak levanjil non, men apati de 2014, mwen lage m 100% bay Bondye nan lapriyè, dan la konsekrasyon, paske Bondye montre m pa gen tan ankò. De tanzantan m ap fè vizyon, m wè se sounami k pral gen, m wè gwo bagay sot nan syèl la nan vizyon, tonbe nan lanmè a, epi m wè anpil kote anvayi avèk dlo. Bondye pral jije latè. E nan fen ane sa a, ou pral tande gwo zen k ap kòmanse pete. An 2016 la, ou pral tande, men si ou menm ou pa prepare lavi w, ou chire. Ou pa ka kache anndan legliz, men ou ka kache anndan Jezi. Ou pa ka vin di ke w se jis la, men w kapab jis lè w resevwa jistis ke Bondye vle fè w kado kounye a la. Nou relache jistis Jezikri nan asanble a kounye a. Tout sa ki fo ap soti nan nou. Amen. Tout sa k kenbe nou pa ka pwospere, li pral soti nan legliz de Dieu de l'espoir yo. Amen. Men fòk nou pran rezolisyon. Fòk nou separe avèk lemond. Fòk nou separe avèk lachè. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Si quelqu'un est juste en Jésus-Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici, toutes choses sont devenues nouvelles. An nou deklare, tout bagay tou nèf pou mwen kounye a. Amen. Deklare non. Tout bagay tou nèf nan lavi m maten an. M pa tande legliz la. Poko gen legliz. Tout bagay tou nèf nan lavi m maten an. Fè m tande w. Tout bagay tou nèf nan lavi m maten an. M kòmanse tande w. Ann repete l ankò. Tout bagay tou nèf nan lavi m maten an. Satan, ou tande m. Bòkò, ou tande m. Demon, Tout nwa vin zango. Tout nwa boufye. Kite zòn nan. Au nom de Jésus. Acclamez le Seigneur. Se travay sa dyab la pa vle nou fè. Men o non Jezi, nou vin fè l nan lè pou n fè l. Amen. Legliz sa, amen, pral kanpe pou fè evanjelizasyon. Legliz sa pral montre kominote a kòman moun sèvi Bondye. Nou deklare yon revèy nan legliz sa. Èske w la avèk mwen, pastè? Nou pral pete revèy sou revèy nan lapriyè. Paske dènye tan an rive, fòk moun anndan legliz la al preche levanjil pou al di yo ke dènye tan an rive, pa gen jwèt ankò. Ale kay moun k ap sèvi dyab baka, di li lè pou yo pran rezolisyon an, paske Jezi pa bay tan ankò. Jezi di m di w pa gen tan ankò. Pa gen jwèt ankò. Men nou pral fè yon revèy dabò nan nanm nou, apre sa nou pral deyò. Amen. Fòk gon revèy ki fèt la. M santi legliz la mare. Pastè Laforêt santi legliz la mare. Esprit de Dieu, souffle yon nouvo vi kounye a. Dans le nom de Jésus. Alelouya! Fè son sa yo reviv pou temwaye nan zòn nan. O non de Jezi. Alelouya! Ke Lespri Bondye penetre kè nou. Ban nou fòs, ban nou pwisans pou n al fè yon lòt travay. Lè n kòmanse fè revèy de priyè pou tout dyab ki nan lavi nou, tout dyab ki oprese nou, pa panse paske w nan legliz la pa gen demon k oprese w non. Paske a la minit ke ou pa padone moun ki fè w sa ki mal, ou pa jwenn padon, dyab la oprese w. Èske w dakò avè mwen? A la minit ke w ap viv nan yon peche, pa bezwen konn ki peche li ye, ou di Satan men non, fè sa w vle avè m. Ou konn sa Jezi di ki fè l fyè, malgre l ap soufri pou mwen menm avèk ou, li di, men prens monn nan ap vini, men il n'a rien en moi. Amen. Li pa gen anyen nan mwen. Men kèlkeswa peche ou gen nan lavi w, se pou dyab la li ye, fòk ou lage l. Amen. Fòk ou la. E si pa aza ou peche, se kouri konfese peche a, menm ki la. M pa di mwen pafè non. M toujou pafè non. Men m ap di w kòman m viv nan lapèfeksyon. Sèke kou m fè yon bagay ki mal, mwen kouri konfese l pou Satan pa ka antre ankò. Paske kou m konfese l, le sang de Jésus. Alelouya! Le sang de Jésus netwaye w, li pirifye w, e Satan pa ka rantre. Satan di, kèt mesye, gade yon okazyon m pèdi mesye, m ta pral antre la pou m oprese l, li gentan konfese peche a, men sekrè a, ooh, Jan premye a, nan Jan premye, 1 Jan, Jan premye, si tu confesses tes péchés, il est juste et fidèle pour nous les pardonner. Èske w la avè mwen? Èske w kwè ke Bondye jis? Èske w kwè ke Bondye fidèl? Ebyen, paske l jis, paske l fidèl, li di si w konfese peche w, l ap padone w. Lè l fin padone w, kisa l ap fè? L ap pirifye w. Dyab, baka, demon, se nan sa enpi ke yo rete. Lòske w pirifye, demon pa ka rete nan tanp sa, paske Sentespri a pran plezi ladan l. Se sekrè m vin ba w la. An nou lage peche. De menaj, twa menaj, en en. Ou bloke travay Sentespri a la. Èske w la avèk mwen? Renmen avèk lemonn, ou bloke prezans Sentespri a la. Moun nan pa konvèti, m voye w al fè sa. E si w pa fè l, sa k rive w rive w. Jèn yo, nou tande m? Ou, anvan w retounen la aswè, paske m santi Bondye pral fè yon gwo travay la aswè. Se pou w vini, swa mennaj ou a vin la, li konvèti, li vin konvèti, oubyen w tou kite avè l. Pa gen jwèt nan levanjil. Èske w la avè mwen? E mesye yo, nou tande m? Tout ti mennaj ou te gen sou kote bò kot madanm ou. E tout madanm yo tande m? Tout ti mesye k ap koze avè w an sekrè, m pa konn ki relasyon w gen avè l, w ap kite yo kounya, o non de Jezi. Pa gen jwèt la, komite yo dakò. Se travay pa nou, bò kote nou. Bondye pa nan jwèt. Nou gen dwa fè tout aktivite, danse, Sentespri Bondye pa la. Epi nou rete nan povrete. Pase. Nou rete, nou pa ka jwenn lapli, nou pa ka jwenn benediksyon. Paske, sa w wè Bondye te ba ou la,. Lè pastè a fin priye, ou wè lapli tonbe a, sa pa anyen la devan sa Bondye rezève pou ou menm. Si ou vrèman viv selon idantite w, ki se yon moun ki jis, konnen kiyès ou ye, ou se yon moun ki jis, mache tankou moun ki jis. Èske w la avèk mwen? A chak segonn, a chak enstan, e w ap wè gwo mirak Bondye ap fè nan lavi w, w ap wè kòman Bondye ap beni w, w ap wè kòman Bondye ap fè bèt ou yo miltipliye, w ap fè wè kòman Bondye ap fè lapli tonbe. Menm si lapli pa tonbe, plant, nou òdone pou tout plant, pou tout pye bwa ke w plante yo, pou yo pwospere o non de Jezi. Menm si lapli pa tonbe pou lòt mechan yo, men tè pa w la ap beni. Si w fè sa, m di w maten, lòt ane lè m tounen bò isi a, o non de Jezi, w a pral temwaye, m ap vin chita la pou m tande temwayaj. Men se si w fè sa m di w la. Si nou fè revèy de priyè pou n kase kòd peche, amen, apre sa n a fè revèy de priyè pou n envite deyò. Men se la pou revèy la fèt. Si pastè a di tout moun ki la bay dim, ok, mirak pral fèt nan legliz sa, o non de Jezi. Amen. Nou wè kòman this is how God is pouring out the rain that people around here needed for a long time. This is the grace of God, this rain. And we know how they were complaining about that they needed rain for plants to grow, they needed rain for water. And this is what God is doing right now, pouring out rain from heaven to bless the people, because they take the decision to work with the Lord. They take the decision to confess their sin and repent so God can pour out his blessing. This is what we are testifying right now. So, because we have been praying, we have been declaring the grace of God this morning, this Sunday morning, and now God is answering our prayers.